toujou atake nèg yo. Se bon, bon moral li. E moral la trè djanm, trè djanm, okontrè, vandredi a, m te atè a la, m te nan vil Miragwàn, e m te gen yon misyon, men domaj, m fini pa fè echèk avèk misyon sa. Fè m konfyans, nan zè, jou k ap vini yo, m ap fini pa reyalize l. Paske nèg gang yo, m p ap ba yo chans. Kèlkeswa faz la, nou mèt fè m konfyans, m p ap ba nèg yo chans, paske si nou pa detwi nèg yo, nèg yo ap fini pa detwi tout peyi a. Donk jodi a la se yon obligasyon pou chak Ayisyen pou nou pran responsablite nou, ok, pou nou mache pran nèg sa yo ki gen zam nan men yo, k ap tiye, k ap vyole, k ap fè tout vye zak nan sosyete a. Men kisa w tire de sipò sa popilasyon miragwanèz la pote a ou menm nan okazyon dèy sa? Monchè, yo ban m plis fòs pou m kontinye batay. Yo ban m plis fòs pou m kontinye atake nèg yo. Yo ban m plis fòs pou m kontinye pa dòmi, pou m sekirize vil la, pou m kontinye sekirize depatman an. Dayè fò m di dyaspora mèsi tou, ki te kanpe avèk mwen, ki te toujou ap rele mwen, ki fè tout sa yo konnen pou ke fineray la te kapab byen pase. Donk se gras a sipò moun nan Nip, sipò nou menm la kòm medya, sipò dyaspora ki pèmèt ke m te reyalize antèman sa a. Komisè, nou pa wè prezans komisè gouvèneman Okay lan, Ronald Richemond. Èske mank de prezans sa a te boulvèse w? E non, ki non w di la? M pa tande l non. Ronald Richemond, komisè gouvèneman Okay la. Non sa pa di anyen mwen. Ok. Ann pale de peyi pito. On gwo deklarasyon w fè la wi. Mwen di w non sa pa di anyen mwen. Ok. Ann pale de peyi, ann pale de ensekirite, ann pale de pwoblèm peyi a genyen. Donk jodi a m se yon komisè gouvènman, m pa gen okenn enterè m pral tire a boulè wouj sou yon lòt komisè gouvènman. Ok. Donk, pale de yon komisè gouvènman pa enterese m. Pale de yon endividi pa enterese m. Nan fason pale a la ke ou pran misye kòmsi yon nèg ou pa rekonèt wi. Bon, m pa di sa non. Men m di w ann pa pale de yon endividi, ann pa pale de yon moun, ann pale de peyi a. Ann pale de pwoblèm peyi a. Komisè, n ap pale de komisè gouvèneman Wokoto a, Watson Azor, nou te wè ki t ap ba w bon jan akolad. Men nou wè li nan yon sitiyasyon difisil pa rapò avèk fason l ap plenyen, li pa jwenn materyèl ase pou l travay. Komisè Azor se frè m, se yon sòlda, se yon vanyan gason k ap batay jou e nwit. Komisè Exama tou, se yon vanyan gason, 2, 3 zè di maten, nou ansanm nan lari a, n ap tcheke. Nou gen komisè Eliot tou, se yon vanyan gason, maten, midi, swa k ap batay. Nou gen komisè Ansavo a tou, se frè m, se kòlèg mwen, chak jou, ok, nou pale, ok, nou konsète pou nou konnen kòman n ap atake bandi yo, ok. Kijan w santi w komisè lòske atravè travay w ap fè yo deja ap konpare komisè Azor ansanm avèk ou? E komisè Azor se yon jèn k ap vini. E m espere misye pran manm de jou an jou. E si w gade byen la, misye fèk fè 2 bèl gòl la, kote ke 2 dènye manm ki t ap frape anba yo, nèg sa yo fini pa absan. Ok, nou gen komisè Eliot k ap batay tou, nou gen komisè Ansavo a k ap batay tou, nou gen komisè Aken an k ap batay. Donk, nou menm nan Gran Sid la, nou kolabore antre nou menm pou ke nou met tèt nou ansanm pou nou kwape nèg gang yo. Nou p ap ba nèg.